Salut à tous, bienvenue sou Zen Lakay kote w ap jwenn tout aktyalite zen ki te sòti pandan tout dènyè 24 è yo. Donk si ou menm ou fèk rive sou chanèl sa, m ap swete w byenveni. E donk pou pa bliye abone ak chanèl la e pou pa bliye lache yon gwo pous ble. Donk mwen te sòti yon dènyè videyo kote m t ap pale de bif ant Franco Love e Mechans-T a. Donk videyo sa trè enpòtan. Donk si ou menm ou ta vle gade l, m ap mete videyo a nan deskripsyon pou ou epi pou al gade videyo a back epi w ap ban m yon avi sou videyo sa. Si w renmen l w ap di m, si w pa renmen l w ap di m nan ba. Epi nou pral nan videyo mwen pote pou jodi a. Donk pou sa m pote pou jodi a se 5 selebrite dorijin ayisyèn. Vwala, nou konnen gen anpil dorijin ayisyèn vwala ki k ap pèfòme dans le monde, vwala ki se gwo atis, swa ki se gwo chantè, swa ki se gwo aktris k ap jwe nan film, oubyen swa ki se foutbolè. Oubyen mwen menm sa m gen pou jodi a la se 5 selebrite, se mizisyen e aktris. Donk pou sa, pou 5 aktris ke mwen pote pou ou la, 5 selebrite plito. E pou premye a mwen gen Nathalie Paul. Pou tout moun ki pa t konn Nathalie Paul li menm, Nathalie Paul fèt Ozetazini, a Brooklyn, pli presizeman. Donk li fè lekòl, li fè lekòl matènèl li a Brooklyn, kote li menm li fè inivèsite l a New York, kote l t al pase yon diplom administrasyon biznis avan l te jwenn yon diplom teyat nan lekòl atistik nan Touch. Donk li menm, li te jwe nan dezyèm sezon nan seri dram The Sinner, kote li te jwe yon gwo wòl, wòl ofisye polis, kote li menm li t ap mennen ankèt nan fim sa. Donk si w poko gade fim sa, m ap envite w al gade l, piske se yon bèl fim, se yon bèl seri. Donk m ap envite w pou al gade seri sa. Donk li menm, li pa kache ke l se yon Ayisyèn. Donk dayè sou Twitter li make ke l fyè dèske l se yon Ayisyèn epi l renmen peyi l. Donk sa fè ke li menm nou konsidere l ala kòm se yon Ayisyèn dorijin ayisyèn, natif natal. Donk pou dezyèm, nou fini avèk Nathalie Paul. Donk pou dezyèm gwo selebrite nou genyen an, donk se Carène Civil. Donk Carène Civil ki pral gen 36 an la an novanm. Donk li menm li se yon gwo egzanp nan estrateji maketin dijital. Carène Civil li menm se yon pèsonn ki trè koni sou Twitter avèk 450 000 followers sou Twitter. Li menm ki pa neglije osi ke li se ayisyèn, kote li mete 2 drapo ayisyèn akote non l. Si w vle konn plis, m ap envite w al sou Twitter, ou tape Carène Civil, w ap wè se pa manti m ap ba ou. Si li efase, antouka, se swa talè a oubyen avan m tounen videyo sa, li efase l. Donk Carène Civil li menm ki te kolabore avèk plizyè gwo rapè ameriken, avèk plizyè gwo atis ameriken dans le monde. Li te kolabore avèk Lil Wayne, kote Lil Wayne li menm ki t ap pèfòme an 2010, li te fè yon mizik, mwen bliye tit mizik la, yon bèl mizik avèk Bruno Mars. Mizik sa li menm li t ap pèfòme anpil. Donk mwen pral pale de Bruno Mars pli ta. Donk li menm li t ap pèfòme anpil. Kote Lil Wayne li menm li te nan prizon, kote li te kreye yon sit pou Lil Wayne te ka mete panse l lè li te nan prizon an, kisa l te panse, kisa l t ap panse. Donk li menm li te kreye sit sa pou Lil Wayne. E li te vin kolabore avèk Nicki Minaj. Pou tout moun ki pa konn Nicki Minaj, mwen panse tout moun konn Nicki Minaj isi. Donk si w pa konn Nicki Minaj, swa ou pa fè enfo, swa ou pa tande mizik. Donk vwala. Donk li te kolabore osi avèk Nipsey Hussle, Nipsey Hussle li menm ki te, yo te tiye misye an 2019 mwen kwè. Epi anpil lòt moun osi li kolabore. Donk li menm ki te vizite Ayiti plizyè fwa. Vwala, li menm osi ki pa kache li se ayisyèn natif natal. Li di kòmsa li t ap retounen an oktòb 2020, men gras a kriz kowonaviris la, mwen pa kwè l ap retounen an Ayiti an 2020. Donk mwen plis kwè l ap retounen an Ayiti an plis an 2021, vwa an 2022. Mwen pa kwè. Donk. Se tout sa mwen te gen sou Carène Civil, sou Carène Civil. Donk pou twazyèm selebrite a w ap etone, mwen kwè anpil moun ap pral etone. Donk se Black Griffin. Black Griffin li menm se yon gwo basketè, kote papa misye osi se te yon gwo basketè. Donk papa misye se yon dorijin ayisyen. Donk misye li menm li se yon dorijin ayisyen tou. Kote misye li menm li t ap evolye nan Los Angeles Clippers depi 2009, sa fè plis de 11 an ke misye t ap evolye nan ekip sa. Kote misye t ap pèfòme anpil, misye te fò anpil. Misye vini an Detroit Pistons an 2018. Kote misye depi lè l vini nan ekip sa, se sèlman echèk misye ap pran nan blese. Misye li menm ki afiche 24 pwen pa match lè l ap jwe. Donk misye li menm se yon gwo jwè, sa fè kèlke tan la misye pa jwe, piske kriz kowonaviris la, nou konnen gen yon kriz kowonaviris aktyèlman la, k ap bay moun tèt chaje. Donk pou katriyèm atis ke m pote pou ou a, w ap etone w anpil osi sou sa, se Travis McCoy. Vrè non misye se pa Travis, se pa Travis McCoy, vrè non misye se Travis Lazarius, vwala. Papa misye te rele Travis. Donk papa misye se yon ayisyen. Misye ne an 1981. Travis ne, McCoy ne an 1981. Non atis misye a plis popilè, mwen pwononse non atis misye a. Travis McCoy li menm se yon gwo atis, se yon gwo mizisyen ameriken kote li te fè yon mizik ki t ap pèfòme anpil nan mond lan ki te rele Bilyonè, kote li te sòti de, kote li te sòti mizik sa Bruno Mars. Bruno Mars li menm nou konnen ki fè anpil, anpil mizik avè anpil gwo star. Donk, misye li menm ki se yon gwo chantè an Amerik, misye trè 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 enpòtan. Menm mentnan, si w al ekri mizik misye a, y ap ba w mizik misye a toutswit paske mizik misye a trè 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 enpòtan e trè alamòd jiska mentnan. Donk misye kolabore avèk anpil atis osi kòm Katy Perry, non se kòm Karen Civil, eskize mwen. Donk li menm li te kolabore avèk T-Pain, Jason, Soulja Boy pou pwomosyon mizik li te fè an 2010 avèk Bruno Mars la. Li te sòti avèk Katy Perry pandan 2 ane avan yo te separe, avan yo te separe. Donk se te tout sa mwen te gen sou Travis McCoy jodi a. Donk pou senkyèm selebrite e dènye selebrite, li rele Vicky Jeudi. Donk se vrèman non, se pa jou de la semèn, li rele Vicky Jeudi vrèman. Donk Vicky Jeudi ki se yon gwo aktris film, ki jwe nan plizyè seri, ki jwe nan plizyè film. Donk li menm li te jwe nan seri Jeudi, li menm ki te jwe wòl Janae Watson nan seri Orange c'est noir nan nouvo. Donk mwen tou tradui tit la pou ou, kòmsa ou pa al nan chèche tit sou Google, kisa sa vle di. Donk mwen tou mete tit la pou ou. Donk li menm li te fè inivèsite, li te fè inivèsite a New York nan New Plaza an 2014. Donk Jeudi li menm ki te fè premye pa li menm nan krim popilè, nan krim popilè ak seri atak seksyèl lwa ak lòd, espesyalite viktim inimite. Donk Vicky Jeudi li menm, kòm nou ka wè la, se yon atis, se yon aktè pito ki trè, ki trè, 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 trè popilè, ki yon dorijin ayisyèn li menm. Donk li menm li pa fè plis kòmantè sou sa kòm Karen Civil te fè avèk Nathalie Paul. Donk li menm ki rete pli diskrèt. Donk se sa sèlman nou te genyen sou atis la jodi a la, sou aktris la jodi a la. Donk pou videyo sa, videyo a fini. Donk m ap mande w si w te ka abone ak chanèl la e like videyo a, sa ta fè m yon gran plezi. E si w renmen videyo a, m ap mande w pou pataje videyo a epi fè lòt moun konnen ke nou, vwala, nou toujou la, nou toujou egziste, ke Ayisyen, Ayisyen li menm se yon gwo fyète, se pa yon vye bagay. Donk nou menm, donk fè mesaj la pase pou mwen epi m ap di w mèsi.